Once again. Jan nou pral pran lari an la, gen de mesye, pral wè si e kretyen yo ye. Vini, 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 lòt madam nan. Bon, pase, kenbe, kenbe. Fon ti pase tou piti toujou, paske fò nòmal, wi, lè w pral pran pou wè ki reyaksyon moun yo pral fè. E pa sa k ap bay yo, men e sa sou mwen k ap bay reyaksyon. Oh wi, sa sou, sa frape vre wi. M pral wè jan yo pral fè. N ale, n ale. Fèmen lapòt, fèmen. Pa wè. Fèmen, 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 n ale. Jodi a m pral wè de mesye sa yo si yo kretyen vre. M pral bay yon ti. N ale, n ale. Kite pòt la. M pa renmen pou kite ouvè. M pa renmen lè l ouvè a menm. Ann ale, ann ale, ann ale. M wè jodi a. Ki pak nan pye yo? Si legliz la on lè, men yo pa ka fè rate lè an konsa. Wi, paske gen lè legliz la, m panse lè sa a kòm li gentan li nan bwal nan 4 è epi la, kwè fò legliz la gentan ouvè, mesi paske ou wè. Wi. Bon, sa k pase moun yo. Ou konnen tou, gen yon jan bagay tou, ou konn sa k rive. Gen tout bagay. Wi, men sa w panse men de yon vrè kretyen men, avèk yon ti reyalite de kretyen men. Paske baz lè w di m t ap gade yon vrèman pa sa men. Li si tèlman enterese m. E daprè ankourajman m jwenn nan Bib la, kòmsi m t ap li yon pasaj men, li kòmsi yon ankourajman men, avèk lè pou w soude ak Bondye. Sa w panse de li? Imajine w lè w soude avèk Bondye e lè w kole avèk Bondye. Se de bagay diferan mwen ye, frè frè. Wi, bon, enfòmasyon pa m, esplikasyon pa m, definisyon pa m de de mo sa yo, paske m sonje lè m te lekòl, eskize m wi, pa kite m kite sa w di m lan non. Non, m ap tande w, frè frè. Paske pawòl Bondye a se nou k pou pale l. Si nou pa pale l, kòmsi menm jan la, si nou pa pale l epi bwa pa pale l, li va fè wòch yo pale. Donk se nou pou pataje e pou nou pale pawòl Bondye a frè frè. Ya, paske nan syans eksperimantal, m kwè se yon pwofesè ki t ap pale m de afè kal soude ou kal non soude. Lè w pran le ka yon kal ki pa soude men, li ka rive ke nenpòt lè li dekole, egzanp lè w pran yon kal pwason e w ap gade de ano li tou, li gen kal soude, ou mèt fè tout sa w fè kal la p ap sot sou li. Bon, daprè eksperyans mwen fè, m tou pran egzanp lan la, lè yon moun soude ansanm avèk Bondye, ou tou rete la nèt, pou jiskaske o dènyè jou an pou al jwi, pou al jwi. Men annapre, lè ou pa soude ansanm avè l, ou kole ansanm avè l, ou ka rive nan kenenpòt lè pou ale baz. Verite frè frè. Bondye, lè m ap imajine, jan m wè mond sa deyò, pa gen anyen ki serye non. Anyen, anyen, Pa gen anyen ki serye. Mond lan, kòman m ta ka di w la, mond lan. Frè Paul, lavi a pa gen anyen ki serye frè Paul. Vrèman frè Paul, lè w gade mond sa k ap deperi konsa frè Paul, nou menm ki jèn frè Paul, fò nou ta kenbe di nou konekte a Bondye. Si nou pa konekte a Bondye kòmsi frè Paul nou pa gen anyen. Mèt di nou pa anyen. Anyen. Frè Paul, meyè chemen frè Paul. Pa gen de chemen. Si gen, nan lavi sa frè Paul. Nou pa ka pran tantasyon. Nou pa ka pran nan anyen baz. Mond lan baz, terib anpil baz. Li terib anpil, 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 anpil. Frè Paul. Frè Paul. Mwen pale avè w. Frè Paul. Frè Paul, deyò a kòman deyò a ye frè Paul. Fò w priye frè Paul. Paske frè Paul, pou pa pran nan tantasyon. Lè medam yo frè Paul pase kote w konsa frè Paul, si w gade yo frè Paul, yo kòmsi w ap pran nan yo frè Paul. Fò kòmsi konsantre w sou pawòl, sou afè Bondye a, frè Paul. Monchè, frè Paul, pa bat pou bagay sa rive w ankò non, frè Paul. Chak fwa ke w wè pèsekisyon pase, demon yo pase, frè Paul, se konsa Satan tante w. Paske lè Satan ap tante Adan, se pa Èv li te pase. Paske lè Satan, lè Bondye te pase Adan lòd, se pa Èv li te pase pou l te ka rive nan jwenn Adan. Fò kenbe di w frè Paul. Fò kenbe di w konsantre sou paske konnen bon bagay. Kòm m wè legliz la depi maten legliz la pa ouvri, nou pa konn sa k pase sanble moun yo gen kèk difikilte, moun ki t ap fè reyinyon yo pa vini frè Paul. Sanble sa paske sanble oubyen yo te gentan fè kèk bay reyinyon sou telefòn, sou gwoup WhatsApp yo te di yo pa nou. Wi. Konn sa k rive pase? Kòm m wè moun yo poko reyini, lè ap ekspire la menm, gon bagay m pral regle devan la. Enben frè Paul, sèvis la bon, se nan sèvis nou te vini wi. Men moun yo pa vini non. Rete gade, m ap kòm m ap tounen yon kadè, m ap tounen yon kadè. Ok frè Paul. Kòm ou konnen fò m patisipe nan sèvis la, ala Bondye frè Paul, kenbe di paske pou aprann tantasyon frè Paul, paske ou konnen kòman lari a ye kounya frè Paul. Dakò frè Paul. Ala Bondye, tande frè Paul. Satan tante m la wi. Èske ou kwè Bondye ap kontan pini m pou sa m pral fè a? M pa rete kwè l ap kontan pini m pou yon sèl jou a. M kite frè a byen pwòp, nou ansanm n ap pale. Medam yo pase. M ta tounen, m ta ale. Sa m ta fè? Antoulèka, m pa kwè Bondye ap kontan pini m yon sèl jou. Sa w t ap pale a la? Ou si, ou si tonbe, tonbe ou te lage l pou yo te pa wè w. Paske lè gen di men kisa w pral sot nan lari. Ou te gentan konn sa, m pa t ap sot lakay mwen pou m fè fès. Ah, ok, pa di m e tonbe l te tonbe konsa. Men ou menm ou te ka fè 19 sa tou. Ah, konnen. Bondye beni nou bèl medam mwen yo. Oh, Bondye beni w tou. Nou trè byen gras a Dye. Renmen nou. Wi, nou konnen sa deja. Li renmen nou, nou mèt pa ap sèvi, li renmen nou mèt ap sèvi, li renmen nou. Nou konn sa deja. Nou konnen. Nou fè lapè ak Kris deja? Non, nou poko. Mwen menm m poko. Li menm li genlè fè l, m poko. Ann ale nou. M ta swete nou pran Bondye o serye paske e se li menm aprè li pa gen anyen fò m te deyò a di nou. Wi, wi, wi. Mèsi sè. Kite sa nan men nou. Oh, mèsi anpil. Li envite nou. Medam yo ale yo kite m kanpe. N a wè w ankò, n a wè w ankò. Yo wè m t ap ba yo levanjil lan, yo vire do yo kite m. Sa pral depan de yo, si yo vle aksepte l, yo aksepte l, si yo pa vle, sa pa pou mwen, paske m ba yo l, Bondye wè m ba yo l. M ap gade m wè. M ap tann li, m wè si l p ap vini. Wi, n ap tann, n ap swiv pou nou wè si l ap vini. N ap swiv, n ap tann, n ap kanpe la wi, n ap gade pou nou wè. Paske jan m te wè w ba l ti sa, l pa ka mache non. L ap mache kanmenm. Ok. N ap gade pou nou wè si l ap vini. L ap vini kanmenm paske yon.